Bon, bon, bon. Age la, age la. Oh. Nèg yo ateri, mesye. Men sa m t ap di a. Ap frape la. Lili. Bon. Sa w t ap di a, men. Oh, bon, se papa, sa m t ap di. E kaka m chyen. Se pa pou sa nou fè, sa m t ap di. Se mwen, mesye, ann ale brèf. M sezi. M te kwè nou te, m te kwè nou te pati. Ah, ou konnen, kòman bagay yo ye deja, men. M pa konn kòman bagay yo. Lakay se lakay, nou tounen. Ayisyen nou ye, apa. Bon, pa lèt pou tounen. Wè, wè, wè. Sa vle di nou repliye lakay nou, men, paske bon, bagay yo rèd Chili, men. Ann ale, sa k pase nou menm ki fè nou tounen Ayiti? Dwòl, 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 dwòl listwa. Pa bon menm non. Pou m ban nou byen, Black Love, èske w sonje kòman nèg sa yo t ap goumen pou yo vann tè, bèf, pou yo antre Chili, menn? Nèg yo mèt la bèl bonè, dyaspora mèt la pou nèg yo pete kouri ale. Tè yo te vann nan, ban m di nou, tè papa nou yo te oubyen tè manman nou? Bon, se ki tè yo? Kesyon Hein? M wè tè yo fè nou mal. Sa vle di, yon nèg vann sa w gen kounye a w ale Chili pou pete kouri tounen. Men poko, nèg yo poko gen menm. Nou monte avyon, nou monte inèt papa, nou monte avyon. Gade pwoblèm. Ann pa twò pale de sa, bagay tè sa yo, bagay sa yo. Ok, sa k fè w vin Ayiti? Yo pa gen 2 zan. Nèg yo poko gen 2 zan. Mesye, mesye, nou konnen, nou pa sonje, nou te konn tande yon manifestasyon ki te gen Chili. Se mwen ki t alatèt manifestasyon. Se pa de m ap voye bout tè, mesye, epi polis bare m, nèg yo tèlman ban m kalòt, mesye. Men zen. Pitit fa! Ankò. Fa li pa janm pap dòmi. Fa! Fa reveye w Fa! Men Loud Fa, Fa men Loud. Loud vini. Ki Loud sa? Loudia? Loud an nou an Fa men li. Chita mo. Chilia. Men li Fa. Ou pa wè kòman li grandi Fa? Bon, ou kwè se Loud an wi an? Loud gen non la mon fi. Ou pa wè? Chilia, pwoblèm. Chilia, an verite, se dlo m pa jwenn pou m ta kriye la. Bon, bon, Chilia, an palan de sa, kòmsi timoun an wi m ap voye chak tanzantan la, ou wè, ou soti anba, ou wè ti pwa yo n ap vann nan, ti yanm nan, kòmsi m voye l ba Loud, men nan kisa Loud tonbe li? Nan kisa li tonbe Fa? An bon, bon, Chilia, se egare w ye! Bon, ankò, e m pa fè timoun klan may. Gade nan ki cheval, nan chival, men chival blan. Mwen, m wè w ap vin avè l la, mwen m konn se yon blan. Ou konnen nan moman sa, se yon move moman nou ye, m konn se blan yo k ap vini. M te menm m pete kouri la. Pase blan, pase m wè chival li blan, sanble menm fanmi moun Klanmay yo. E si li la, m pa fè moun Klanmay. Lè fini, bon, Loud nan ki eta m wè Loudia ye la menm? Bon, bon, kwa stil sa i nan bouk tou. Pase nou menm andeyò, stil sa m wè, ti fè sa m wè nan non la, ti kochon yo, lè yo rantre twòp nan jadan moun, m oblije pase yon fè nan nan li pou li pa raboure tè. Kòmsi menm nan bouk tou, nan ki kay a moun ou mache raboure ki fè yo mete fè nan non konsa, Loudia? Non, e pa sa ou panse a papa. Se yon stil li ye, se yon fason. Se yon stil? An pandan w vini la, mwen stil sa, m pa p pran nan mawon non. An bon? M ap fè tout sa k ap fè m plezi, papa. M retire zanno a, se sa k ap fè m plezi. W ap fè m tout sa k ap fè m plezi. Wi. M nan bon, bon, pase menm bagay raboure sa, si w te nan bouk avè m, m ap oblije kite, pase moun isi a yo lapès. Bon, papa, Non, Chilia, sa, non, se serye wi. Moun isi a yo lapès. Si te gen fè a nan nan li depi nan bouk, li vin andeyò, m p ap ka retire l. Papa, bon, vini, wè kòman anbrase m pou di m kòman m ye. Non, men se anbrase a, se yon ti jan, pase m wè m pa abitye ak fòm jan de timoun sa yo. M pa t leve w konsa, ou grandi nan men mwen la, Chilia te konnen w byen. Mwen menm bliye, Chilia manke bliye w. Ah, papa, anbrase m nan, epi tonbe. Anbrase, hey, Chilia, gade nan kisa nou pran. Mezanmi, e kòman w wè w menm? Ah, m la. M wè, m wè w chanje wi. M pa chanje. Mezanmi, nan tout ankadreman wi, e Chilia. Wi. Mezanmi, e gade ti fanm galafouna li. Bon, e konnya la Chilia. E konnya la, fò w di m kijan. Bon, mwen. Non, ou konnen se fi ak fi nou ye, pè. M pral fè yon vire dèyè a, ou pa konprann? M pral regle kèk bagay nan lakizin nan. Apre sa, Enben, ok. M ap pran, w ap rete pou fè yon ti pale avè l? Wi, m ap fè yon ti pale avè li, enpi apre sa tou, m ap vire. Enben, ok. E, chita non, Loud. Wi. Bon, e, konnya la, se jan ou tande m te di w la, ti kòmè, lòt ti kòmè, lòt ti sè w la, Taïna, selon ti pwoblèm li t ap mete, m oblije m egzile li. Konnya ou vin isi a. Men ou vin isi a, fò w kenbe ti prensip yo wi. Pase ou di m, pase sèl fè a m ponkò ap retire, pase m ap fè yon ti gade fè a, diran si w ponkò raboure afè a moun, aprè m a retire l. E bon, e konnya la, ou pa pote anyen pou papa? Ok, Tina, kote ou prale avèk le sak nan men w la? M pral pase met Stéphanie nan lakou Miwòk. Paske m pa konnen kilè m ap retounen sot legliz la. Oh, sa vle di la Stéphie rete, se la l ap viv? Bon, pito l te rete la paske l pase plis tan la ke lakay. Oh, jan Stéphie te renmen legliz, se sa k pase l menm? Bon. Stéphie te renmen avèk yon mesye. Se aprè l vin dekouvri ke mesye a se yon mesye marye, li gen 3 pitit, li gen madanm. Se sa k fè Stéphie pa ale. Oh, pòdyab. Okontrè, se kounye a pou l te pran chimen legliz, pou l priye Bondye, pou Bondye te ba l yon moun sou chemen l. Ah bon? Se kounye a Stéphie plis baze sou plezi. Li pa bay anyen regle. Ah bon? E ou konn sonje ti frè w la, Ti Tòti? Fò m rele l pou l ta vini pou li wè w. Paske se yon ti nonm. Tòti! Kounye a, li menm tou, li lage nan bouk, wi. Li lage andeyò isi pase. Bon, men sa m t ap pale w la. Jan w wè l la, se konsa l ye. Tankou se yon moun, yo fè yon va nan dèyè li, l ap mache tou foufou a li. Men Loudia, wi, sa w gen? Mwen ka sèvi ban mwen. Men li se menm bagay sa. Ou lapès twòp, Tòti. Ou pa mòpyon pou w rete tout jounen ou kanpe dik dik konsa, hein? Men Loudia, m t ap pale w. Se! Gade mali tou sal la. Men li, ey papa Bondye sal ti mali. Kòman w ye? Kòman w ye cheri? Papa, m te tèlman sonje l, gade l kòman li grandi. Ah, se menm ti bagay la, gadavou, avou zòt chèf. Ou sonje gadavou? Wi, sòlda. Ah wi, sòlda. Loudia, mwen Loudia, Loudia se yon sòlda. Non, se li, lè Taïna te la, se li ki te sòlda Taïna. Travay mwen se veye dèyè w. Wi. E pa sòlda ase. E pa sòlda ase? Ah bon, ou wè gen fè kounye a veye w, wi, paske m sispèk ke Loudia te nan yon bagay nan bouk vre. Depi menm lè m wè yo rantre fè sa nan li la, sanble li te nan raboure. Enben kounye a, bon, sòlda se fè travay ou. Ou pral met fen nan nen vre. Wi, ou sonje, ou konnen bagay yo. Menm. E pa nan ti kochon yo konn mete bagay sa? Bon, non, nan bouk genyen tou, sanble, paske kote m te mete Loudia, ta sanble ke Loudia ap raboure jaden moun yo, yo fout fè nan nan li. Kounye a m ap fon ti, ou kwè konsa pati wè nan kisa nou pran? Kounye a fè sa m ap gade pandan yon, pandan, ou kite l la, anben pran bagay yo non, n ay bay chanm a li. Mezanmi gade Loudia, hey, kon i di m style. Ah, w a ti pen? Wè, la, w a jwenn li anndan pèsi. Mezanmi. Alò, se jan w tande m di w la, sòti a la, se li menm ki pou akonpaye w. M te gen yon ti mango m ta pral manje, m kite l pou ou. Ou pa pran l? Si w ap bay li, bay li sòti. Ban m goute avan. Kòman pou goute avan? Mwen, mwen te kite l. Vini m montre w ti chanm a ou. Alò, se la. La, se sèl mwen ak Tòti ki gen otorizasyon ou menm. Pa gen pèsonn w ap pral mennen isit la a, non. Zanmi w te gen sot nan bouk ansanm avè yo, di papa w gon vye chanm kay, li pa nan dezevre, ni nan malfrennen. Alò fon ti rete la, mwen menm ak Tòti, n a pral de yon ti bagay pou ou. E ranje ti valiz ou. E mete kilòt a yon sèl kote wi, pou paske mwen m pa nan derespektan lè m ap vini pou m ap vin kilòt o tab non. Bon, se sa. Jan m di w la, m ap vini. Kote n prale la? Anben, nou tounen lòt bò a non. Fò n al nan jaden an, al pran yon ti bagay pou li. Stephy! Bonjou. Men kle a m pase ba w paske m pral legliz m pa konn kilè m ap retounen. Sa m ap fè la? Kote w pral la? Ou pral legliz? Oh. Non, m panse se yon ti plezi nou vin pran avè m la wi. Stephy, sa w ap fè la? Kòman sa m ap fè la? Sa k pase w la menm pitit? Jan w te renmen legliz Stephy, gon bèl ti aktivite k ap fèt legliz la wi. Ah bon? Kòman w renmen legliz la? Pitit m ap fè plis tan mouri ke viv wi. Ki bagay legliz w ap vin pale m de li la? Ebyen ok Stephy, n ale tande. Rete avè Bondye. Amen ma soeur. Dakò. Bòn chans ak plezi nou an. Sa m wè la granm maten an, ou sot nan yon ba, sa w t al fè la? Se pa anyen ki konplike cheri, se jis m te akonpanye Kikina, kouzin Stephy, te pote yon kle bay nan lakou. Ah, ou kwè l pa anyen? Si yon lòt moun nan legliz la te wè nou, ou di mwens pastè a te wè nou, sa w ta pral di? Sa pa anyen tou? Hein? Non, m pa t ap di anyen cheri, men m pale w fè a deja. Sa va ban m di w byen cheri, evite jan de bagay sa yo pase. Ou tande sa m di w lan? Paske moun yo p ap bezwen konnen. Yo pral di konsa, e timoun legliz kounye a granm maten avan yo pase al legliz se bwè yo vin bwè avan sa. M pa nan lojik sa. Ou tande sa m di w lan? Men cheri ou konnen manmi w, ou konnen madanm ou p ap fè yon bagay konsa. Eseye padone l. Ebyen ok, evite pou sa pa refèt ankò. Ann ale cheri. Ebyen dakò cheri. Tèlman nou pran moun sa. Mesye, an palan de sa, kijan pwogram lanmè a pral fèt la? Oh, pwogram lanmè a? Se yon pwogram m ap tann tèt chaje vre. E m p ap ba w manti pwogram sa se pwogram bay fanm nèf tousèl wi li ye la. Oh! Mesye, gen anpil fanm k ap mande m pou pwogram sa. Sa w di m la? Anpil fanm k ap mande m pwogram pou yo vin nan pwogram sa papa. He he, e kòman w ap jere sa menm? Oh! Mwen menm. On pwogram flannè l ye papa. Mwen se sa, mwen, fanm yo, mwen, m gen fanm ki menm vle m al ansanm avè yo, alòske mwen m pa mete yo nan lis moun m ta vle al avè yo. Bon, mwen ni, mwen ou konnen m apèn rantre nan peyi a, man. So, Depòte w ye. Fanm m te kite a, m poko gen kontwòl a manzè, men m pral mete m nan lari a. M pral mete yon krivye nan lari a, nenpòt moun m pran, m ap kenbe l tchap pou zèl li bat paplapla, epi lanmè cheri. Men zen. An palan de sa, Kendy, pale m de ti rankont ou t al fè sou plas la. Oh! Vini sou mwen dirèk, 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 dirèk. Gen bagay. Nèg sa yo pa t la. Non. Nèg sa yo pa t la vre. Ah, nou pèdi yon kou. Nou pèdi yon kou. Yo, m p ap ba w manti. Lè m ale rankontre manzè, men, sa tèlman rive sou mwen. Fanm nan gon jan li mache pran. M p ap ba w manti, men. Wè pou ta wè istwa sa. E m byen kwè sa ke m ka ale nan jounen an. Mèt kwè m. Yo, manzè tèlman dous. Piga se yon fanm mwen li ye non. Pa pran konsa. Jwaje kote ou prale, nou prale kay fiyèt lalo, fiyèt lalo konn manje timoun, pou yo ale l ap manje ou tou. Wi kolobri, wi kolobri, awoulèt manje kowosòl, tout fèy tonbe nan bwa, mademwazèl vene pou danse, manmi tati fatige, manmi je suis fatigué. Tout moun tonbe nan bwa, mademwazèl vene pou danse. Manman, oh, men manman. Men manman. Ti Tòti, sa w gen w ap fè bri nan lakou a konsa a? On ti chante yo te moutre m lontan. Ki moun ki te montre w ti chante sa a? Nan lekòl la. Sa se ou prale, ou prale kay fiyèt lalo, fiyèt lalo konn manje timoun, si y ale y ap manje ou tou. M pa di w piga w fè grimas sa yo devan m Ti Tòti, e pa sa m di w? Anben. Tou sa se kote ou prale. M pa fè yo devan w non manman, e dèyè w m fè yo. Piga w jwe avè m, piga w jwe avè m. M deja sot nan mache m pa menm vann menm m pa jwenn anyen pou m achte w ap vin fè bri nan zòrèy mwen. Ou pa pran anyen pou mwen? Wouy, ban m fon ti chita. Wouy, Bondye. Ti Tòti, kote Fa? Kote Fa? Papa? Wi. E sè m nan, ou kòm ou te konnen sè m nan te vini, pa vre? Wi, m konnen. M t al dèyè yon bagay pou li. Li te vini. M al dèyè yon bagay. M kite sè m nan anndan. Papa m di m se sòlda pou m ye. Hep! Hep! De! M veye l tout kote l pase. Ni ou ni papa w de tripotay. Sa w pote pou mwen? Kòmsi nou p ap kite tifi a respire menm jan nou pa t kite lòt la respire a tou. Bon, yo mete m veye, se sòlda wi. E yo pral grade m wi. Yo pral grade w. W a mache ay tire wòch nan mang moun yo lòt bò a, w a gentan konnen. Ti Tòti! M sot nan mache pitit. Apa sa vid? M pa jwenn anyen! Moun anba yo pa vini Ti Tòti, moun anba yo pa vini. Ou tande? Enben fon ti piye sou piya non. Chita atè a, chita, chita. Chita. Ti Tòti m pote yon bagay pou ou, ou tande? Wi. W ap renmen wi, ou tande? W ap renmen wi. Kè m cho. Meli. Woo! Li pa twò piti? Enben mezire l non Ti Tòti. Mezire l. Ou wè? M achte l avèk avantaj. Menm si w wè li pa, li ta fon ti twò gran pou ou, toutotan w ap grandi l ap bon pou ou. Men ni. Mèsi. Pou m al legliz. Pou w al legliz. M ap sere l pou jiskaske m pral marye. Pou w al nan antèman, pou w mete. Enben tann m ba w li non. Sa w gon cho konsa? Valiz la gen lòt bagay ladan l? Ha! Kisa k te gen nan valiz la? Bon m pa gen lajan, ou pa wè m pa gen anyen, m pa gen anyen. Ou pa janm gen lajan? M pa gen anyen, m pa gen anyen. Gade, soulye sa m pral tèlman sere l. Se pou sere soulye a ti tòti? Lè w pral marye pou w mete. Èske w tande sa m di w? Ni lè marye mwen tou. Oh! Ou tande sa m di w? Wi. Oh, li fè pye byen wi. Ou wè manman w konn mezi pye w. Mèsi. Wi. Mèsi manman. Otan li renmen manman l. Gade, fon ti vire m wè. Wi, wi pitan. Oh oh. Hey! Pitan, piga w nan renmen non pitan. Piga w nan fè ti bo ak tifi non. Èske w tande sa m. m di w Ti Tòti? M tande w. E kòman w sispèk konsa w ap gade akote a? On bèt wi. Ki bèt li ye? Ki Ti Tòti, ou genlè bo ak on tifi, ou pa di m. Non. Ou, ti, epa w ap bay manman w manti Ti Tòti? M di w m pa bo manman. M di w m pa bo wi. Ti Tòti vyen! Ti, Ti Tòti! Ti Tòti wi! Kòman ye la kouz? Kòman legliz lan te ye menm piti? Ah legliz la blam, tout bagay ok. Pastè a te byen preche jodi an. Wi. M pa tande sa menm pitit, mwen kontan yon ti gason. Ou kontan ti gason? Ah bon, kòman l rele menm? Gabens. Ta sanble yon moun legliz li ye paske m te wè gen bib, li gen bib nan men l li t ap al legliz. Bon, ban m di w yon bagay Gina. Se chak jou w ap rankontre gason nan lari a, ou pa janm vin di m anyen. Si w wè sa, se yon bagay serye, se yon bagay enpòtan. Ah, li poko pale m de sa non men Ta di m ou pa enterese. Ou vin pale m de li la a. Ok. Ok. Epi, ankò? Bon, kòm se valè ti gason k ap mache nan lari, valè gason se kou y ap mache bay, se jè grenn fanm yo y ap mache retire nan lari a. Antouka, m ta swete se pa yon ti vagabon ki vini pou gagote w jan matant mwen kwè nan ou sa, ti sè legliz. Ah, li ka on bon timoun, paske m te wè bib nan men l, li toujou al legliz la souvan. Cheri, eskize m pou fason m te pale avè w lòtrejou a. Sa k fè m te reyaji konsa, se ou konnen se moun legliz ou ye, gen de bagay ou pa kanpe devan, ou konprann sa m di w non. Se pou sa m te pale avè w konsa, cheri. Men cheri, se pa anyen ki te konplike, se jis yon kle m te akonpaye Kikine pou l te remèt li. Wi men men sa cheri, w ap rele Kikine nan telefòn, w ap di l men ou kanpe tèl kote, ou pa ka kanpe devan e ba a pou vin remèt yon moun yon kle. Hein, bon si nenpòt moun legliz la te wè cheri, ou konprann? Ebyen cheri, kòm ou pale avè m, m tande sa w di m. Tout bagay ap ok pou mwen, dakò? Dakò cheri. Alo? Alo? Bonsoir. Ya, bonjour. Kòman ye? M pa kiyès sa non. Zanmi Loudridge la, Vanessa. Oh, zanmi Loudridge la, ok, ok. M la, m jis m rele w m bezwen w. On ti sòti m bezwen fè ansanm avè w, èske l ap posib? Non, pa gen pwoblèm, m pa fè anyen la non. Oh, ok, ok. Pa gen pwoblèm, ki kote w ta vle ale la? Nenpòt kote w vle, nan otèl, jis yon ti plezi m vle pran avè w. Enben, pa gen pwoblèm, kote w ye la, m ap pase chèche w. Pa gen pwoblèm. Dakò. Talè. Enben, dakò. Dakò, m ap tann ou. Pa pran nèg sa, se peche. Bridge poko wè. Bon, nèg sa cheri a, m mete sou li. Bèt a mawon.